resepsyon li ye, ou fin marye ou gon tèt fè mal, ou marye ou gon tèt fè mal, se paran pou ap rele pou premye swen an. Ou oblije kapab bay premye swen, dezyèm swen, katriyèm swen, senkyèm swen. Si w lè w rive nan dizyèm nan, la ou pap menm kòmanse mande, tout moun ap di, pou tan l gen lopital la, l ap depanse, ban m pase wè l. Men se yon desepsyon li ye pou premye grenn konprime, premye konprime a, pou se moun w ap rele, se legliz w ap rele, ou se yon kretyen san karaktè. Pandan semèn nan, Pandan semèn nan mwen se yon sèvitè, e pa mal map pale paske m te di sa. Mwen m pa konn voye di moun pawòl. Epi, mwen te di sèvitè a, sa w fè menm? Lè l di li pral marye. Li pa ka di m sa l fè, paske se youn nan sèvitè ki te vle fè konpayon avè m. Se yon nèg ki gen anpil gras pou l dirije sèvis, li te vle fè konpayon avè m. Men lè m gade jan l ap fonksyone, mwen sa pa liy mwen. Paske liy levanjil m genyen an, se yon kesyon de chak maten lè m te konn fè taksi, chak maten m pran motosiklèt mwen, m al nan lari a. Lè katrè a rive, m rantre, m al preche levanjil la. M fin preche levanjil, m al lakay mwen. Ou dakò levanjil la, fèt gado. Ou pa dakò a, fèt gado, paske se pou dyòb m te vin fè avè w. M tou vin a motosiklèt mwen, tou gen gaz. Epi demen si Dye vle m ap pran lari a pou m al chache mwayen pou m bay fanmi m. Fanmi m pa sou kont legliz, m ap rann sèvis. Men mwen, misye se yon nèg k ap fè dyòb legliz yo. Mache dirije. E youn nan bagay misye di m, n al preche yon kwazad. Epi m fin preche kwazad la, se yon ekip jèn ki t ap fè l. M konnen lepli souvan jèn yo pa gen kòb. M fin preche m al lakay mwen. Epi nan demen si Dye vle, youn nan sèvitè yo rele m, yo di, Sèvitè, nou te kite kòb gaz pou ou wi, bagay sa yo. Ou ale san nou pa wè. M di, pa fatige w sèvitè, m te gen gaz. Epi apre sa, sèvitè sa a, l ap rele m, l ap di m, monchè, ou konnen m te tou ret nan vèy de nwi a nèg yo. Ou konn sa nèg yo fè? Ou konnen nèg yo pran tan lajan yo lonje ban mwen. Pri kouraj ou. Sa vle di, misye wè kòb la twò piti. Swa 100 dola oubyen 50 dola, li di ou konnen nèg yo pran yo lonje ban mwen. Pandan m vin dirije kwazad la, m ret fè vèy de nwi ansanm avè yo. M pa di misye anyen. M te kòmanse fè wout a misye. Gen kote l mennen m. Lè l rive yo kenbe m pou plizyè ane, di m pou m vini, men m ale m pa janm wè l. M gentan konprann sa. Paske pastè, dirijan legliz yo pa renmen predikatè k ap anmègde yo. Gen nèg ou envite vin preche la a pou ou monchè, gen nèg pastè Ben, pastè Fofo, pastè Dini, Ou envite vin preche la pou ou, se tankou se yon kontra ou pran a dyab. Depi ou te envite l vin preche a, madanm li tou sou kont ou, pitit li tou sou kont ou, lekòl li sou kont ou, manje l sou kont ou, soulye l sou kont ou, rad li sou kont ou, tout jenerasyon l sou kont ou. Se tankou se yon kontra ou te pran a dyab. Amen. Banm moso. Mwen menm se sak fè. E sak fè legliz yo pa vle kitem, pa vle banm tan poum mache legliz mwen. Paskem pa anbarase yo. Lèm vini ou banm bidon dlo a. Max mèsi. Ou pa ban mwenn tou mèsi. Paske lèm vin la e kon sèvis m vin rann ou frè Fanfan. E nan travay mwen m ye. E kwaze n kwaze la. Lèm vin la pastè Ben e kon sèvis m vin rann ou e kon Se nan travay mwen m ye, e travay papa m m ap fè. E travay papa m. Sèlman nou kwaze nan chan. Si m mande pou pastè Ben, pou pastè Ben peye m, kiyès k ap peye pastè Ben? Pastè Fanfan rele m pou m vin preche yon semèn pou li, m fè pri avè l. Pastè Fanfan, a kiyès m pral fè pri? Se pou pran destine w an men. Se pa moun legliz avan men se ou. Jèn gason se pa moun legliz men se ou. Avan w wè fanm nan se travay. Ou konnen nou tèlman pa dakò angaje nou. Nou pa dakò angaje nou nan anyen. Nou menm nan sektè pwotestan an, yo di se nou ki met plis povrete nan peyi a. Nou pa dakò angaje nou nan anyen. Nou medyòk, nou parese, nou p ap travay, nou manje anpil, nou visye, nou fè anpil.